Wi papa m, kòman w ye? M trè byen wi mesye. Kote w ta pral la? Bon se yon pwoblèm grangou ki mete m deyò, m al nan mache Pyè Payen an. Kounye a la m pa wè moun pou m adrese, tankou ke m santi ke m gen pwoblèm. Kounye a lè m ap retounen, m fè yon kamyonèt ban m woulib, m vin jwenn mesye Kaliban yo, m konnen ki k ap ede pèp, ki la ki renmen pèp. Men w konn Taliban yo deja? Ki konprann tèt. Mwen wi, m ta vle Kaliban, m pa dwe apre papa Bondye nan syèl la, Kaliban fè gwo byen pou mwen. Yon nèg ki te fè m al nan prizon Mibalè. M pa t ap janm konn kijan m fè 2 zan 2 mwa. E gras a Kaliban ki fè m la. Lè m lage sot nan prizon Mibalè, m desann vin nan baz kay Kadach. Sa yo fè pou ou konsa? Paske yo lage m nan prizon, m pa t ap, m fè 2 zan 2 mwa, m pa janm gen moun ki rele m ni maten, ni aprè midi, ni m pa gen moun ki pou fè kèlkeseswa demach pou mwen. M pa gen moun ki fè pèsòn demach pou mwen, apre Bondye nan syèl la e Kaliban ki mete m deyò. Lè yo mete m deyò, m pa ale, m desann nan baz lan 2, e mwen ki reskonsab chak maten ap bale, pase mòp nan baz. Ah, ou konn baz, tout baz Taliban yo? Wi. Ban m kèk Taliban ou konnen non, pou mwen si w konn Taliban yo. M konèt Kadach, m konèt Golwa. Ok, ou konèt Golwa menm? Wi. Oh, an gen gwo kontak. Enben, e devan pòt kay, lè n te fèk lage nan prizon an, Golwa te ba nou kay anlè, an rete devan pòt lakay li a pou n pase. Lè li t vin resevwa nou. Bon, mwen, moun lè te Golwa, Golwa ap lage moun ki nan prizon san l pa konn kisa moun nan te fè. Bon, sa vle di ke lepòk sa li lage nou, aprè li te vin nan baz la, lè li, m poze kesyon, m di chèf la se yon nèg ki te pran m al kondi yon kamyon pou li ki fè m arete. Depi m rive bò lopital Mibalè a, nèg la di l al achte manje, m pa janm wè l ankò, m arete, ki fè m te nan prizon. Sa vle di m toujou kanpe dwat mwen menm, m pa bezwen vini m manyen yon grenn wòch la pou m al pase kwochi avè w, m toujou kanpe dwat e granmoun m ye, m pa gen dwa ap nan sistèm kwochi. Kounye a ki kote w rete? Kounye a se lan kamyon m ye, e kouman kote sa rele? Anvan m rantre Senmak m ye. M santi m pa bon. E w pa ta pral jwenn Taliban o? Kounye a pa Kaliban m ta pral jwenn non. Pa gen dwa bay manti nan sa m ap di a. M desann nan mache Pyè Payen an, m al gade, konnen jodi a yo mache. Pou m wè si m jwenn kèk kamyon Pòtoprens ap chaje, pou m di pwoblèm mwen, m pa jwenn. Kounye a la, m konnen sa e baz Kaliban t la, m di m ap vin pale avè yo. Si m vin la, m vin manyen yo, sinon m vin fè gwo nèg, m konn sa k ka rive m. Kaliban, menm jan w wè l ap fè byen pou ou a, men menm jan w kwochi tou, l ap drese w. Paske m konn sa, afè poto a, fil de fè a, m konnen l. Enben, papa, nou pa Taliban. N ap batay avèk Taliban nou menm. Oh, bon, kounye a m kon. Mèsi, mesye. Mèsi, wi, mesye. Ok. Ok, mesye. Ou wè kote w ye kounye a? Kounye a, m santi kote m ye kounye a, mesye. Mèsi. Enben, mèsi anpil, mesye. Kounye a, mezanmi, peyizan m yo, pè de fanmi, se grangou k mete m deyò, m pa nan zòn mwen. M pa konnen kijan n ka ede m. Enben, ban m di w yon bagay. Nou pa menm jan a nèg yo. Ou wè kòman w vini, ou di nèg yo se papa w yo ye, yo fè anpil bagay pou w apre Bondye. Wi. Donk, ou wè jodi an la, nou gen yon moun ki gen yon moun pa l ki rete Monri, nèg yo pran l yo koupe tèt li, paske li gen yon moun pa l ki pa nan gang. Ki di non l pa pou viv avèk gang nan, enben yo touye l jodi a. Ou wè pandan nou jwenn ou la, k ap di yo se Bondye a, ou konn avèk yo a, menm bagay la te ka rive w tou. Te ka rive m tou, wi, m pa t konn. Menm bagay la te ka rive. Men nou menm, nou p ap fè sa paske nou gentan wè se yon granmoun ou ye, se manje w ap chèche. Ok? Ou pa bezwen pè, nou pral ba w yon ti mwayen pou.